Somè mondyal sou lidèchip se yon opòtinite pou mwen. Paske nan tout moun ki ap fonksyone, ki ap fè l an Ayiti, m se youn nan moun ki poko janm rate yon ane somè. Mwen se Daniel Genescar. Mwen sòti nan Legliz Batis de Bòlòs. Mwen se direktè pwojè HA 802. Alò, mwen genyen, dizon, 6 an depi m ap patisipe nan fòmasyon ke EQUIP li menm li òganize avèk Barnabas. Mwen se Marceline Alfred Justima, mwen travay nan Association pour l'évangélisation des enfants. Mwen gen anpil tan, prè de 5 an depi m ap vini patisipe nan EQUIP. E se yon vrèman yon bèl aktivite, se yon aktivite ke m renmen anpil. Premye bagay ke m te aprann de Bill Hybels, se ke legliz se l'espoir du monde. Donk, antanke l'espoir du monde, donk legliz nan kominote a, nou angaje nan fè lekòl pou timoun piti, fè lekòl pou granmoun. Legliz la, antanke espoir du monde, nou angaje nan èv sosyal. Kijan nou ka akonpaye kominote a nan domèn elektrisite, nan lòt domèn. E yonn nan fòmasyon ki plis enpakte m, se fòmasyon ke m te pran sur le leadership de 360 degrés. Sa te vrèman make m paske souvan fwa, nan travay mwen, m konn jwenn de staff ki konn panse de manyè negativ. E yo konn pretann ke lòske, piske yo pa okipe yon pòs ki wo nivo, donk yo pa ka emèt opinyon yo. Donk, aprè fòmasyon sa a, e m te tire de leson e m t al pataje sa avèk yo, e sa kòmanse chanje. Youn nan bagay ke mwen renmen lè m vin nan EQUIP se pati volontarya a. Lè mwen ansanm avèk ekip lan e ke nou ap travay ansanm, sa fè vrèman ke ou wè kote nou youn pa konnen lòt, e se gen anpil ladan yo se nan EQUIP nou vin fè konesans e kòman nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou reyalize tan ke nou ap pase nan EQUIP. Dezyèm bagay nou fè, se ke lidè a pa yon, li pa dwe angaje l nan fè tout bagay. Donk, lidè a se yon fasilitatè. E mwen konstate ke distribisyon de tach sa a ke nou fè nan mitan legliz la, se sa m t aprann nan somè a, li vin ede, 1, mwen menm mwen mwens fatige. Dezyèmman, lidè legliz yo gen plis kè kontan paske yo rann yo kont yo itil nan ministè legliz la. E sa se ekstraòdinè pou mwen e m ap ankouraje tout lòt lidè vini nan somè e pa sèlman vini, men gade kisa nou aprann nouvo e kijan nou pral aplike l nan kominote kote nou ye pou n ka chanje.